dat lèzòm ap fè bagay, èske n te konnen se avan yè la nou dekouvri pranje a? Wi, an 1940. Sa vle di, pandan tout tan sa yo, tout moun se te tchoup tchoup epi yo fini. Byenvini tout moun nan yon nouvo epizòd Koze Sikre. Kòm dabitid, pa gen anyen k ap chanje, n ap kontinye pale de koze ki dous. Kesyon jodi a se, ki kote pranje a ye? E ki enpòtans li lè n ap fè lanmou? Pou n pa panike, m ap fè nou konnen ke pranje a pa difisil pou jwenn. Donk, pa fè tèt cho. Ok. Pranje a sitiye anndan vajen fi a. Souvan, lè fi a eksite, w ap ka detekte l pa anlè. Lè w fouye dwèt ou, w ap santi yon bagay ki gonfle sou dwèt ou. Pi bon pozisyon an se lè fi a kouche sou do. E l ap pi bon toujou si l ta leve pye l. Ou pa bezwen fouye dwèt ou byen fon. Depi dwèt la rive nan 3 santimèt pwofondè, w ap jwenn li. Gen fi, se nan pranje an sèlman yo pran feeling. Depi yo annik gen yon ti kontak ki fèt pandan yon ti tan, yo voye. Men gen fi tou, pranje a se sèlman yon zòn ewojèn. Yo pran feeling ladan l, men fò gen stimilasyon ki fèt nan lòt pati kò yo pou yo ka vini. Men si w ta wè, malgre tout tande w tande moun ap pale de jan bagay sa dous, li sesi, li sela, epi ou menm ou pa wè w santi anyen ki espesyal nan pa w la, sa ka rive ke se sansib ou pa sansib nan pranje pa w la. Se pa anyen w genyen. Èske se a dwèt sèlman nou ka stimile pranje a? Non. Bannann nan pou tèt pa l, li ka rive ladan l. E gen pozisyon ki kreye pou sa ka fèt menm. Souvan, nan pozisyon sa yo, se fi a ki dirije mouvman. Pa egzanp, lè li anlè nèg la. Oubyen lè li nan pozisyon sa yo rele andwomak la. Lè fi a chita fas a fas avèk nèg la. Epi, gen back shot. Bon sa, m pa menm bezwen esplike nou l menm. Jan m te di nou an, gen fi ki pa sansib ladan l. Men dèfwa, depi presyon an annik fèt sou li, fi a ap gen enpresyon l anvi pipi. Depi w wè li dous nan nivo sa, ou mèt konnen w jwenn li. O, m on lòt detay pou n konnen ankò. Èske n te konnen pranje a pa yon pati nan kò fi a poukont li? Li se yon pati nan klitoris la. Sa vle di, lè w ap stimile pranje a, se yon pati nan ti klòch la w ap stimile. Pou tout moun ki te panse ti klòch la se ti pati w wè sèlman an, ebyen se pa vre. Nou menm gason, nou pa bezwen fè gwo so perye pou nou jwenn pranje a. Nou ka mete on zorye anba do fi a epi pou nou kontwole jan n ap bay gouyad. Toujou eseye fè bannann nan pran direksyon anlè. Men fason ki pi fasil la se ak dwèt nou. Paske li pi fasil pou nou kontwole koub la, konsa n ap ka touche pranje a dirèkteman. Mwen menm m pa pral nan plede fè dwèt mwen fè m mal pou moun non mwen menm. Ou wè menm lè m te lekòl m pa t renmen ekri. On ti efò Ronald. Men èske n te konnen se yon ti pousantaj fanm ki voye nan penetrasyon sèlman? Mesye sa n ap genyen si n sèvi ak men nou, ak bouch nou, ak lang nou? Yo p ap arete nou pou sa. Epi pou medam ki poko janm viv eksperyans sa, m konseye nou jere tèt nou pou kò n. Pa ka gen moun ki konn kò n pi byen pase nou. Jere tèt nou.